Bonjou, bonswa, jan m toujou di l nan tout videyo m yo, se m gate, m pa ka pa di bonjou, bonswa. E 5 bagay m pa renmen nan yon gason ke m si m ta mennaj avèk li. Mwen pa renmen gason ki djòlè, kòmsi si l fin fè yon bagay avè w la, li gentan al esplike l ak zanmi l. Dezyèmman, mwen pa renmen gason ki renmen, ki kòmsi ki pa gen sajès, ki toujou, depi nenpòt bagay li toujou vle rele fò. M pa renmen sa. Twazyèm bagay, m pa renmen, m pa renmen gason ki yon ti jan, ki pa gen afeksyon. Katriyèm bagay m pa renmen nan gason, m pa renmen gason k ap tann se mennaj li pou mande l. M pa santi m p ap kontan menm si yon gason konsa. M ap santi m pa alèz avèk li. Paske dèfwa m ka bezwen yon bagay, m ka wont pou m mande l li. Paske se pa lè l kòmsi pou l tann lè m pa genyen pou m mande l. Pa tann mwen mande w. M pa renmen sa. M te di twazyèm bagay, genlè m ap rive sou sizyèm. Katriyèm bagay ke m pa renmen nan gason, m pa renmen gason ki renmen bat fi. Kòmsi, m renmen, sa m renmen nan gason, m renmen gason ki lè l gen mennaj li, pou l zanmi ansanm avèk li, pou l kòmsi, an menm tan l mennaj li, li se zanmi l, ou konprann? M renmen sa anpil. Se pou m reponn avèk kesyon yo, Samuel. Se sa k fè m fè ti bout videyo sa. Yè m t ap swiv videyo la, jodi a mwen reponn. E senkyèm bagay ke m pa renmen nan gason, nan yon moun ke m ta renmen avèk li, ke m p ap renmen si l ta fè m li, mwen pa renmen e pou chak jou pou li kay zanmi fi. Paske m jalouz anpil. Sa, m p ap gen pwoblèm avè l, m p ap joure l, m p ap pral fè resipwòk non. Men sa ka rann mwen kite l. Yon sizyèm bagay, pou m fini, sizyèm bagay ke m pa renmen nan yon moun ke m renmen. Si w rele m ou pa jwenn mwen, pa di m se kote yon nèg mwen ye. Sa, m p ap renmen. Dakò, Samuel, mwen reponn avèk kesyon yo, men mwen di m sa w panse. Dakò. Se Ayisyen Pèl, pa bliye abòne nan chanèl YouTube mwen an. Epi, fè menm jan m fè pou ou a, ok? Ayisyen Pèl.